Si w gen machin ou, kou chita ladan l ou start li, si gon bagay ki pa mache w ap tande l epi tou w ka wè l. Ou pa neglije sa, ou bay ranje l. Si w se yon moun ki fè videyografi, kou limyè w pa reponn avèk imaj ou bezwen an, ou pa bezwen l prèske pafè, ou bezwen l jan ou dwe l ye a. Donk kounye a sa w fè, ou ranje l, ou ajiste limyè w. Moun k ap fè TikTok yo konn sa byen. Yo bezwen the perfect light pou videyo yo ka soti jan yo vle a. Lè w ansent, lè w nan yon travay, pe enpòt sa w ap regle nan lavi, souvan ou bezwen adapte w avèk sitiyasyon ke w bezwen an pou bay meyè rezilta ke posib. M twouve ke anpil fwa nan relasyon nou yo nou diferan. Ke se te ak Bondye, ke se te ak moun, nou toujou twouve ke moun sa ap tolere nou konsa. Nou antre, kòmanse sou mwen. Anpil fwa nou antre nan relasyon, nou di entèl ap tolere m konsa, e konsa l te kontre m. Non. Anpil fwa moun nan antre nan relasyon avè nou, li renmen 10 bagay, sou lòt 5 li pa renmen an, li di petèt n ap grandi, n ap adapte nou. Laj mwen te genyen, sa gen 10 an, m pa gen menm laj la jodi a. Jan vizaj mwen te ye 10 an de sela, se pa menm vizaj sa m gen jodi a. Mwen panse relasyon moun a moun dwe pran o serye tankou travay. Ou leve maten, ou benyen, ou met rad sou ou pou al travay. Lè w rive, bòs la bezwen yon bagay meyè, ou bezwen yon sipèvizè repwoche w de yon bagay, you try to give your best. Nan relasyon fanm a gason, anpil fwa nou neglije youn lòt, nou neglije feeling youn lòt. Si madanm ou leve oubyen mari w leve, li di w cheri sa pa fè m plezi, ou dwe bay valè a feeling moun sa pou eseye aranje l tankou se te nan travay la yo te di w tèl bagay pa bon. It's not getting frustrated and then ignore the person. Si w leve, ou fè bagay a madanm ou, madanm ou pa jwi. Ou fè bagay a mari w, mwen menm, nan ka mwen menm, si m ap fè bagay a mari m wè l pa ka jwi, m ap mande what's going on. Si m pral fè bagay a mari m wè l pa ka bande, m ap mande what's going on. Sa se mwen. M panse anpil nan nou, si nou pran remote pou nou start televizyon nou, nou wè l pa ka limen, n ap kesyone poukisa. Nou ap annik depoze l la. Menm lè nou ta depoze remote la paske kounye a n pa gen kòb pou n ranje l, n ap enkyete sou eseye ranje l. Ann nou bay relasyon moun ak moun, ke se zanmi w, ke se fanmi w, ke se manman w, ke se papa w, ke se frè w, ke se sè w. Toutotan w pa rive nan dimansyon kote w oblije voye relasyon sa a jete. Paske m konnen e m aksepte ke gen de fwa, gen kote w rive li ireparab. Men pou l rive nan nivo ireparab la, fò w te eseye. Fò w te wouze flè pou l ka fleri. Lè w fin plante, anvan w rekòlte, fò w pase nan etap kote ke ou retire vye branch, ou wouze. Let's put in the work before we said, oh no, it's... Non. Si w plante yon pyebwa epi w vire dèyè w, ou kite l grandi kwochi, lè l kwochi, ou p ap ka di l kwochi, ban m rale l voye jete. It's on you. Ann envesti nan tèt nou, ann envesti nan patnè nou, ann envesti nan moun ki nan vi nou an, ann envesti nan pitit nou, nan relasyon nou ak Bondye, ak tèt nou, ak lòt moun. Because you are responsible. You're gonna be hold accountable. Let's do this.